E ou konnen bon patnè m ou ye depi lontan, men. Bon patnè depi lontan. Tout sekrè m ou toujou konnen. Wi. Ou wè m pral di w yon bagay la? E m p ap pale fò non, ou konn fi a dèyè. M konprann, m konprann. Monchè, se premye fwa m jwenn yon fanm konsa. Ou konnen mwen me dilè m ye. Ou konn wè tout kòb k ap antre nan men m? M konn wè tout kòb k ap antre. E ou konnen fanm se yon bèt ki renmen lajan. Monchè, premye fwa m genlè resi jwenn yon bon fanm. Oh! Ou wè fi sa a menn? Monchè, m te ka di w se Bondye ki voye fi sa. M mèt gen 2000 goud tonbe. 100 dola ameriken tonbe atè. 50 dola tonbe atè. Depi fi a jwenn kòb la, Cheri! Kisa? Cheri! Mwen gen tan kòb ki tonbe wi. Konsa patnè. Li rele w li ba ou l? Wi. Monchè, fanm sa a, se yon bon fanm li ye. Jan m konn fanm renmen lajan? Ah, m rele monchè depi m ap mache m resi jwenn yon bon fanm. Se epi manti wi. Kòman sa? Oh oh. Kòman manti a? Fanm ou konnen an, m ap di w la fanm. Fanm sitèlman konn lajan. Depi lajan antre andedan li gentan konn konbyen lajan an ye. Kòman li gentan konn konbyen lajan an ye a? Bon pou jan m ap panse, bon m toujou panse lajan menm genlè se pou fanm menm li te fèt. Monchè antouka fi sa m genyen an papa, m pa kwè se yon fi konsa li ye non. Se yon bon fi li ye menn. Monchè, si w ta jwenn yon fanm konsa, bon, m pa konnen. Men mwen m konnen fanm menm, fanm, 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 fanm menm. Depi lajan antre, li gentan konnen konbyen li ye. Depi l pran sant lajan sèlman. Pran sant lajan? Oh oh! Kòman l pran sant lajan? Monchè, pa fè bagay la konsa non. Pran sant lajan di. Oh oh, depi l pran sant lajan sèlman. Kounye a w vle di m depi l pran sant lajan. Li konn konbyen kòb li ye. Li gentan konn konbyen kòb li ye? Wi. Manti monchè. Oh oh, enben. Manti w fè. Enben. Gad pou wè. Rele, Depi l pran sant lajan, li konn konbyen li ye. Depi l pran sant lajan, li konn konbyen kòb li ye. Ah, monchè, patnè m ou ye, depi lè w ap pale, ou resi bay manti. Ah, enben. Bay manti. Enben, n ap gade. Ou pa konn bay manti, ou bay manti. Enben, n ap gade pou nou wè. Depi l pran sant lajan, li gentan konn konbyen li ye. Depi l pran sant lajan, fanm menm, depi l pran sant lajan, li konn konbyen li ye. Depi l pran sant lajan, li konn konbyen li ye. Wi. Ok, men sa m pral fè. M pral fè yon bagay. M pral fè yon bagay kounya la. Ok? Kounya la menm? Wi, m pral rele madanm mwen la. Enben, rele madanm ou la menm pou wè. Pou wè èske se manti. Ok, m pral rele. Wi. Cheri! Cheri! Wi! Vini m pale w! E kounya m pral wè si sa w di a se verite. E kounya w pral wè la tou. Èske kounya w pral wè sa, èske verite, èske pa verite? Paske ou toujou ap di m konsa se yon nèg serye w ye, se la m pral wè si w serye vre. E ou toujou di twou manti pa fon. Wi. Nou pral wè. E la l ap gade pou nou wè. Kote w? E vwazen an di m yon bagay la, m bezwen eseye si sa l di m nan se vre. Chita la. Ou mèt chita la. Bon w rele m ou pa di m anyen kounya ou. Non, se yon bagay vwazen an di m bezwen wè si sa l di m nan se verite. Bon w pa di m anyen, w annik rele m. Non, ou pa bezwen pè. Ok, ou pa di m desann. Ou pa bezwen pè. Se yon bagay m pral fè, e pa eseye m ka touye w. E pa touye m pral touye w. Kisa w pral fè? Se yon bagay nou pral eseye. De kòb sa k wè la. Nou pral eseye pou n wè. Ah, ok. Nou pap fè w anyen, nou pap fè w anyen. Ou toujou ap fè kapris pou mwen. Sa pou w fè a, ou pa fè l, men kote sa w fè a la. M pap okipe w. E. Ok, ann ale. M pral, e la m pral wè, m pral fè w kite. Men se la w ap konnen kiyès ki fi a. M pral wè. Men, di m konbyen kòb sa ye. Di m konbyen kòb sa ye. Kòb sa e 1000 goud li ye. Men li. Men li. Wè sa m te di w la? Wè sa m te di w la? Je l genlè ouvè. Non, je l genlè ouvè. Non, je l mare. Je l mare. Kisa? Wè li. Men, konbyen sa ye? Konbyen kòb sa ye? Men ni. M ap wè. Sa e 500 goud. Men li! Men li! Men li! Men sa m te di w la? Men sa m te di w la? Mwen, m pa se yon moun ki pa konn kòb ou ye. Men, e di m konbyen sa ye? Konbyen sa? Wi. Sa e 100 goud. Ay bon! Wè li? Sa vwazen an di genlè, sa vwazen an di a genlè se vre. Ou di m pale manti. Men, ha, men li, m ap wè si w konn konbyen sa ye vre. En en, sa pa kòb.